Bonswa, non pa m se Taïna. Mwen kontan ansanm avèk nou jodi a, kote ke nou pral pale d'on trè bèl sijè, ki se 5 siy ki pou pwouve w ke lanmou w ap viv lan s on vrè lanmou. Ret branche n ap tounen. Lanmou s on mistè pou tout moun k ap viv li, k ap gade l. Nou tout konn sa. Èske nou pa konn santi nou nou nan yon relasyon kote ke nou atire pa moun nan? Se tankou ou anvi konnen l, gon bagay ki fòse w pou konnen, pou konn tout sa k nan li pandansetan ou pase prèske tout tan w ansanm avè l. Alò s on bagay ki trè misterye e ke ou pa ka konprann li, ou pa ka esplike l. Dezyèm pwen an se lè w pè pèdi l. Se nòmal si w renmen yon moun, w ap toujou pè pèdi l. Nou youn depann de lòt pou n santi nou byen, pou n santi n ap viv. Nou youn bezwen sa. Pandan nou sou pwen sa, mwen ka toujou pote yon ti konsèy pou sila yo ki mete pè yo an avan relasyon an. Li nòmal pou pè pèdi mennaj ou, ou renmen l, men sa pa vle di pou otan ke pou w ap ba l mwens afeksyon, mwens atansyon, ou jis ap pwoteje tèt ou. Moun ki konn fè sa yo, sispann. Twazyèm siy nan, se lè w dakò angaje w ak moun nan a long terme. Depi w renmen yon moun tout bon vre, w ap toujou gen anvi franchi lòt etap, k ap trè natirèl. W ap anvi fè des projets d'avenir ansanm avè l. Katriyèm siy nan se lè w dezire l. Depi w renmen yon moun, w ap toujou gen dezi pou li, sa se klè. Vwala ke ou menm ki kretyen, gen de sitiyasyon fòk ou pa mete tèt ou ladan l, yon fason pou w pa chofe dife. Youn nan bagay pou nou pa mal entèprete, se peryòd kote ke jan nou te anvi lòt lan, li pa konsa ankò. Èske sa vle di pou otan ke pa gen lanmou pou sa? Men pa ditou. Se jis yon peryòd tankou tout lòt. Senkyèm pwen an se lè w santi w ap viv. Lè w renmen yon moun, w ap toujou santi sa. Santi ke se rega li sèlman k sifi pou ou, pou santi w erez. W ap toujou vle pou moun nan bò kote w tout tan. Rega li sou ou sèlman sifi pou santi w ka konkeri tout mond lan. Sa ba w yon santiman kote ke ou santi lanmou l lan inik, lanmou l lan vo lapèn. Mwen te kontan ansanm avèk nou jodi a pou bèl ribrik sa. Pa bliye pataje, like, epi kòmante, di tout sa ke nou ta renmen di, si ke nou pa dakò, nou ka toujou ajoute yon nouvo bagay. Se te avèk nou Taïna. Bye bye. À bientôt. Bisous.